Bonjou, bonswa entènèt, se zanmi Rodly ki tounen lakay ou pou yon bèl ti istwa. Zanmi m yo, demwazèl sa n ap gade a, se yon avèg. E jenòm sa n ap gade a, se mennaj li. E demwazèl la deside kesyone mennaj la, li poze l kesyon. E li di, Raphaël, poukisa se mwen menm ou chwazi, paske e poutan gen anpil bèl fanm nan lari an ki byen konplè. Jenòm lan di, pa pale konsa cheri, ou espesyal pou mwen, se ou menm mwen renmen. Demwazèl la di konsa, espesyal? Kisa w ap jwenn nan yon moun ki avèg? Kisa yon moun avèg ka ofri w? Jenòm nan pèsiste, li di, pa pale konsa cheri, mwen p ap sèlman fiyanse ansanm avè w, mwen pral marye avè w. Demwazèl la di, ou serye Raphaël? Raphaël di, wi, mwen vle marye ansanm avè w. Demwazèl la di, e lè w fin marye ansanm avè m, ou p ap abandone m? Èske w p ap pran lòt fanm sou mwen paske mwen avèg? Raphaël di, non cheri, m ap pran swen w jiskaske lanmò separe nou. Demwazèl la di, ebyen, pa gen pwoblèm cheri, kòm nou te met lopital la siveye si yo te jwenn moun k ap vann zye pou yo te achte, pou yo te fè nou konnen pou nou te achte zye, konsa m a wè maryaj nou an pi byen cheri. Jenòm nan di, ebyen, pa gen pwoblèm, n ap pale plis sou sa cheri, mwen renmen w. Li anbrase l, li vire l ale. Quel bel amour! Amou sa soti nan syèl. M ta renmen jwenn yon lanmou konsa. Vwala manman demwazèl la ki t ap swiv konvèzasyon moun yo. Manman an vini, l chita kote pitit la, li di, Pitit mwen, mwen te wè jan l ap pale ansanm avè w la. Ou mèt marye avè l, pitit mwen, li renmen w. Li renmen w anpil, ou mèt marye avè l. Pitit la di, Manman mwen sezi wi mwen pat janm panse mwen te ka jwenn yon moun ki renmen m jan m ye a tou avèg la. Li di wi, m ap marye ansanm avè l. N ap tann si nou ta jwenn zye a konsa m te ka wè maryaj la pi byen. Ebyen aprè 6 mwa, aprè 6 mwa lopital la rele. Lopital la rele lakay la. Lopital la fè konnen li jwenn zye yo pou demwazèl la. Devine nou kiyès ki bay zye sa a pou demwazèl la? Devine non kiyès ki bay zye sa a pou demwazèl la kapab wè pou lapremyè fwa nan vi pa l? Ebyen moun ki te bay zye an Se fiyanse l la ki chwazi bay zye an pou mennaj li paske l renmen mennaj li anpil. Èske ou menm gason k ap gade videyo sa, èske ou t ap gen kè pèdi zye pa w pou bay li pou yon moun ke ou renmen? Èske lanmou nan rive nan pwen sa? Mezanmi, manman an pral pote nouvèl la bay demwazèl la. Nou gentan imajine nou ki valè kontan demwazèl la pral kontan pou la premyè fwa li pral wè nan lavi pa l. Pou la premyè fwa l ap wè limyè. Demwazèl la kontan. Li di, manman ou serye? Li di, manman m pa kwè. Kèl bèl nouvèl, m pa kwè manman, m pa kwè. M ap resi wè limyè. M ap resi rekonèt mennaj mwen an, fiyanse m nan, ke m renmen anpil la. M ap resi rekonèt li pou tout bon. Mezanmi. Aprè yon ti tan, y ale lopital, yo fè chiriji. Yo fè chiriji pou li. Epi yo tounen lakay yo. Kounye a moman an rive pou l debande zye a, mezanmi. Pou l debande zye a, se premye fwa li pral wè manman l, li pral rekonèt manman l pou la premyè fwa. Manman an debande zye a pou li, mezanmi. Mennaj la ki fè l kado zye a. Li pa janm konn si se mennaj la t fè l kado zye a. Li pa janm konnen. Li sezi, li di manman gade jan w bèl manman. Li wè kay la, li di gade jan kay la bèl. Manman di m pral mennen w al gade nan miwa pou w al gade tèt ou, pou w al wè jan w bèl. Li kontan, li kontan, li ere, li jwaye. Pou la premyè fwa li wè nan vi pa l. Ou menm tou w t ap kontan, mwen menm tou m t ap kontan si m te avèg premye fwa m ta wè nan vi pa m, se t ap pi gwo mirak pou nou tout k ap gade videyo a. L ale, l al gade nan miwa. Li di, wo mezanmi manman gade jan m bèl, gade jan m bèl fanm. Li kontan, li ere. L ap gade l, l ap kontanple l. Mezanmi, pou lapremyè fwa li wè. Kiyès ki fè l kado zye a pa bliye, fiyanse l la ki fè l kado zye a. Tèlman l renmen l, li fè li pèdi zye pa l. Li menm li pa wè, l aksepte pou mennaj li an wè. Mennaj la pa janm konnen si se fiyanse a ki ba l zye a. Manman an di, M gentan rele Rafayèl, mennaj ou an, l ap vini men n ap ba l sipriz. Vire do w nan mi an, lè l vini w a vire. Mezanmi, Rafayèl rive. Rafayèl bral rive, Rafayèl bral rive mezanmi. Lè Rafayèl rive, demwazèl la vire. Li wè se yon moun avèg. Li fache, li boude. Li di Rafayèl, Poukisa w ban m manti sa, ou fè tout tan sa ban m manti sa, ou te avèg, ou pa janm di m si w avèg? Poukisa w fè m sa? Demwazèl la fache, demwazèl la boude. Demwazèl la fache ata sou manman l, mezanmi. Demwazèl la fache. Li di Rafayèl, Demaske w devan pòt mwen an. Li fache, li boude. Li di manman, ou ladann tou manman, ou ladann. Mwen pa pral marye, m pa pral marye avèk yon moun ki avèg, m pa pral marye. Manman an di, Cheri rete gen bagay ou dwe konnen. Manman an di, Rafayèl pral pale avè w. Rafayèl di, Non, non mèt kite sa. Sèlman fòk mwen te avèg pou m te wè kiyès demwazèl la te ye. Li di, Enben, avan m ale, m gen yon bagay pou m di. Li di demwazèl la, Sèlman, pran swen zye m yo, paske zye m yo te presye pou mwen anpil. Demwazèl la sezi. Demwazèl la mete men nan bouch li. Li di, Kisa? Manman an di, Ou pa gen dwa fè sa. Se li menm wi ki ba w zye yo. Se li menm ki bay zye yo nan lopital la pou ou, pou w te ka wè. Li mete de men nan tèt li. Li di, Rafayèl, padone m, Rafayèl, eskize m, m pa t konnen, padone m, padone m. Rafayèl di, Mwen padone w, men, maryaj sa p ap itil mwen anyen. Paske, ou p ap janm renmen m jan mwen menm mwen te renmen w lè w te avèg la. Mezanmi videyo sa gen yon bèl egzanp ladan l. Konbyen nan nou ki renmen moun ki nan vi nou an jan l ye a? Nou pa renmen l paske l bo, nou pa renmen l paske l bèl, nou pa renmen l paske l avèg. Mezanmi, aprann renmen avèk kè nou, pa aprann avèk zye nou. Mèsi.